an klè sou sa, ok? Manman pitit la mete restraining order sou tèt pa l a pitit li. Se pa mwen ki mete restraining order sou li, ok? Li mete restraining sou tèt pa l paske li te di papa pitit lan rale zam sou li. Gen moun k ap di leve restraining order. Restraining order pitit lan, mwen pa ka leve l. Mwen pa ka leve l. Manmzèl ka goumen ansanm avèk lalwa pou yo leve restraining order pitit la sou li. Mwen menm mwen pa ka leve l. M gen dwa di leve l, pito yo ta ban m timoun nan si m pa kapab, y ap bay yon etranje l. Ozetazini gen yon bagay ki rele foster care. Ou still vivan, pitit ou nan men yon lòt moun k ap leve l paske ou se yon danje pou timoun nan. Se pa mwen k di l, se lalwa Ozetazini ki di l. So afè bay fi an, bay fi an pitit li an, m bay li jodi, y ap arete l demen. Paske l gen restraining order sou li. But pou Uncle Kendji, ann avanse. Avan tou, avan tou, ou gen, kòman m ka di mo sa? Ou anvi fè sa, men si w fè sa, y ap arete l. Y ap arete l. Si m fè sa, y ap arete l. Baz, si m te mechan ase pou m ta, pou manman pitit mwen pa t nan vi manman pitit mwen, li t ap Ayiti toujou. Li t ap Ayiti. Pitit mwen te gentan gen viza. Pitit, e pa viza, pitit mwen ameriken. Sou 1 an m antre Ayiti, m fè paspò ameriken pitit mwen, pitit mwen ameriken. L ap vwayaje isi, li te gentan siyen lèt ban mwen pou m pran timoun nan pou m vin isi avè l. Ou pa konprann? Mwen menm si m te vle, m te ka kenbe pitit mwen isi, l al Ayiti al wè manman l. Mwen menm m vle pitit mwen viv bò kote manman l. M fè tout fason m antre manman l isi pou pitit. Tout moun te konn wè pitit mwen ap viv bò kote manman l. So kounya la, ou fè pitit mwen bay manti. Dosye zam Ozetazini, timoun ki poko gen 18 an baz, se yon gwo dosye li ye frè m. Ou konprann? So m vle pèp ayisyen konprann sa. Mwen k mechan, men lè l t ap fè papa timoun nan mal pou m al nan prizon an, li pa t mechan li menm lè sa. Bagay la te sou rezo an, e pa mwen ki te fè l. So mwen k mechan. So si m te mechan, li t ap Ayiti, li pa t ap Ozetazini. Ok, pou klarifye sa, Nan moman sa la, èske li pa gen aksè menm pou salye pitit la menm? Yo pa ka wè menm, Se pa mwen menm. Menm salye kòmsi li nan telefòn wi. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm. Se sa jij la vle. Se sa jij la di. 100%. Li pa sipoze nan kontak. Li pa sipoze nan anyen. Tout polis yo ki te nan ka la, tout vin nan kot la pou yo vin testify sa timoun nan di. Se yon bagay ki la pou tout tan nèt oubyen pou yon nonb de tan? 18 an. Kou timoun nan gen 18 an, timoun nan ap chwazi kote l vle ale paske restraining order a leve kou timoun nan gen 18 an. Paske timoun nan te gen 4 an. Timoun nan ap pale devan polis, papa l rale zam, yo pa jwenn zam vre, pa t gen zam vre. Epi w ap rele moun deyò. Polis yo gen tout prèv, sa w ap rele moun deyò pandan moun yo pa nan kay la pou w di m vin a zam vre. Sa w ap kreye, w ap kreye witness. Lè moun deyò menm ap di, sa moun deyò pral di, wi, li te di l vre, li te vin a zam vre. Ke pa t gen zam vre. Why ou fè l?